Ok, nou di bonswa avèk tout moun. M panse ke nou an sipè fòm. Bon, mwen menm nou ka wè mwen m trè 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 anfòm. E jodi an mwen vini pou ke mwen kapab pale nou de yon bagay ki vrèman enpòtan. Sitou nou menm ki ap viv isit o Brezil. Kòm li gen nan nou ki ka genyen 5 an, li gen nan nou ki ka genyen 7 an, konsa tou li gen nan nou ki ka genyen plis tan osi. Men nou konnen ke de jou an jou, chak jou, li gen Ayisyen k ap antre isit o Brezil. M pa kwè li gen yon jou ke Bondye mete, li pa gen yon gwoup Ayisyen ki antre isi o Brezil. Ok? Bon, mwen fè videyo sa, ni pou sa ki te la deja, e ni pou sa osi ki ap antre osi. Ok? E ni pou sa ki genyen pou vini osi, ok? Sa vle di videyo sa se yon videyo ke nòmalman ou kapab pataje, konprann, tout kote, konprann, pou ke tout moun ki ta gen vizyon vin isi, pou ke yo kapab, sa vle di, gentan genyen enfòmasyon sa nan men yo. Ok? Bon, de kisa ke mwen vin pale nòmalman? Se de kanè travay oubyen carteira de trabalho, ke lè ke nou al nan ministè travay, ke ministè travay, li te konn fè ba nou. Sa ke yo rele carteira do trabalho físico. Ok? Sa vle di lè ke moun nan li antre isit, ke li al federal, l al depoze pou rezidans, epi yo ba li, sa vle di yon fich pou ke li kapab ale nan ministè di travay, e pou ministè di travay li menm kapab fè kanè sa a ba li, kanè sa li menm, pou kisa ke li la? Li la pou ke ou menm k ap chèche travay, lè ke ou jwenn yon travay, sa vle di kanè sa a, yo pran li, yo siyen kanè sa a, sa vle di ou gen yon kontra avèk travay ki kontrata w la oubyen travay kote ke yo ba w djòb la. Ok? Men, jodi an, yo vini avèk yon nouvo sistèm. Yo vini avèk yon nouvo sistèm. Ki sistèm ke li ye, nòmalman? Yo te konn, sa vle di fè kanè fizik ba ou lè ke ou al, ou sot federal, ou sot depoze rezidans ou, ou yo ba w papye a ou al nan ministè travay. Yo te konn fè yon kanè fizik ba ou, ok, ke ou te kapab vin lakay ou avè l, tout bagay. Men jodi an, kisa, avèk nouvo sistèm sa a ke yo vini avè l lan, yo vin, sa vle di, pa tèlman fokis sou afè kanè travay fizik la ankò. Kounye a kisa yo fè? Yo vini avèk yon aplikasyon kote ke kanè travay la jodi an kounye a, yo pral dijitalize l. Ok? Sitou mwen menm nan vil kote ke mwen menm m ap viv lan jodi an, sa sistèm sa, li gentan etabli. Sa vle di kounye a yo prèske pa vle bay moun kanè travay fizik la ankò, kanè travay bout papye a ankò. Kounye a, lè ke w ale nan ministè di travay, Kisa ke yo di w? Yo jis ba ou yon ti papye, kote ke w ap wè sit la nan ti papye an. Epi yo di w ke pou ke ou menm w al desann aplikasyon an, ok, pou ke ou kapab fè kadastra a. Ok? Kòm se pa tout moun ki konnen bagay sa, tout moun k ap viv isi o Brezil ki konnen, a vle di nouvo sistèm sa a ke yo vin mete sou pye a. Ok? Men sa, sa pa vle di ke ke si ke a vle di ou ale ou pale avè moun yo, bagay sa yo, ke yo p ap fè kanè fizik la ba ou non. Ou konprann? Yo ka toujou fè l, men l ap mande ke pou ke ou pale anpil, anpil, pou yo kapab nòmalman fè kanè fizik sa ba ou. Paske nou konnen se pa tout moun ki konn, a vle di, itilize telefòn nan tout entegralite l. Pa egzanp, nou konnen li gen moun ki gen anpil, anpil, anpil difikilte pou itilize telefòn. Ok? Ebyen, nan ka sa, si ke, a vle di ou ta rive nan yon travay avèk kanè dijital sa, ou konprann, nan telefòn ou, epi, travay la li menm, si ke li pa ko konnen sistèm sa, sistèm sa vle di, kanè travay dijitalize a, li menm, kounye a kanè travay la li ta egzije w, travay la ta egzije w, se kanè travay fizik lan, pou ke sa vle di ou ta pote vini. Ebyen, nan ka sa, kisa ke ou kapab fè nan ka sa? Si yo ta egzije w, Yo di w non, nou sistèm sa nou poko konnen l, se kanè travay fizik la, se li menm pou ke ou pote vini, se kanè travay bout papye a, se li menm pou ke ou pote vini. Ebyen, nan ka sa, kisa ke ou kapab fè? Ou prale touswit nan ministè di travay, w ap eksplike yo fè a, pou ou menm ki pale pòtigè, w ap eksplike yo fè a, w ap di yo, men tèl sa k rive, men tèl sa k rive, men nan tèl sitiyasyon ke ou twouve w, ok, ou jwenn yon travay, travay la di w men kisa, men kisa ke ou dwe fè. Epi yo menm touswit, selon jan ke ou prezante yo sitiyasyon an, touswit, yo ap pral fè yon kanè travay fizik ba ou. Oubyen pou pi rapid, kisa pou ke, sa vle di, li gon nimewo ki la espesyalman pou ke ou kapab rele. Nimewo a se 158. Sa vle di 158. Ok? Sa vle di, depi ke ou ta retwouve ou nan yon sitiyasyon konsa, kote ke ou genyen kanè dijital la, paske se pa tout empresa ki, sa vle di, konnen sistèm sa. Se pa tout empresa ki kòmanse itilize sistèm sa. Se yon ti kras empresa ki kòmanse itilize sistèm kanè dijital la. Paske yo poko fin abitye avè l. Nou konn Brezil se yon peyi ki pa tèlman twò lontan ki kòmanse devlope nan afè teknoloji, men yo vrèman lwen la, ou konprann. Malgre pe de tan yo genyen depi teknoloji a li kòmanse avanse, men yo vrèman, vrèman, vrèman lwen nan domèn teknoloji a. Okontrè, nou pral wè ke li gen anpil bagay ke nou te konn al nan biwo pou n al fè l fizikman. Kounye a nou pral wè ke sa vle di yo e dijitalize, ke yo pral dijitalize yo, nou p ap ka genyen l fizikman nan men nou, men se nan telefòn nou ke n ap ka, sa vle di posede yo, guys. Ok? Paske, tankou aplikasyon sa a, li te la deja, aplikasyon kote sa vle di pou yo te al dijitalize kanè travay, dijitalize, sa vle di, pèmi de kondwi. Tout aplikasyon sa yo, yo te la deja, men yo pa t ko, sa vle di, mete yo an fonksyon. Tankou aplikasyon kote ke pou yo dijitalize kanè travay la, li te la depi an 2017, septanm, je crois, si m pa twonpe m, septanm, depi an septanm 2017. Men se an septanm 2019 la la, ke yo fin finalize l e yo mete li an fonksyon, guys. Nou konprann? Sa vle di, nòmalman, lè ke nou rive nan ministè di travay, nou al fè yon kanè fizik, paske se tou nòmal, se gouvènman peyi a, ou konprann mwen, ki, sa vle di, mete nouvèl lwa sa a, ou konprann, pou ke yo dijitalize kanè travay lan. Lè w rive nan ministè travay, lè ke ou wè anplwayè yo di w konsa ke se yon kanè dijitalize, ou konprann, pou ke nòmalman ou fè, pou ke ou fè kadastra w, ou konprann, pou anrejistre tout bagay yo, tout done w nòmal. Piga ke ou al fè kont ansanm avè yo, ou konprann? Paske se pa yo menm, ou konprann, se pa yo menm. Se yon lòd ke yo resevwa anwo, ou konprann, se yon lòd ke yo resevwa nan men moun ki nan tèt yo a, ou wè sa m di w lan? Pou ke, sa vle di, yo fè sa ke yo ap fè a. Piga ke ou al fè bri avèk yo, guys. Ou konprann? Men, jisteman, obeyi, swa si w ap pale avè yo, pale avè yo nan tout dousè, nan tout trankilite. Ou wè sa m di w lan? Epi, si yo menm yo pa ta dakò, ou wè sa m di w lan? Pran papye ke yo ba ou an, epi al fè, sa vle di kanè dijital ou nòmal, e kou ke w ta jwenn yon difikilte, si yon travay ta pran w, epi ou gen yon difikilte, ou wè sa m di w lan, w a retounen kote yo, epi w a re-eksplike yo fè a, epi m panse ke y ap konprann ou, epi y ap fè, sa vle di, kanè fizik lan ba ou. Oubyen, jan ke m di w lan, rele nan nimewo sa a ki se 158 158 si w ta retwouve w devan yon difikilte konsa, epi w ap jwenn yon moun ki resevwa w, apèl lan, epi w ap eksplike l fè a, epi rapidman depi w rive nan ministè di travay, w ap tou jwenn tout bagay ou nòmal guys. Ok, m ap mande nou pou ke nou pataje videyo a, pou yon zanmi w kapab wè l, pou lòt moun kapab enfòme tou, kit se moun ki te nan Brezil deja, paske ou menm ki te nan Brezil deja, lè kanè w fini, wè sa m di w lan, ou pral oblije fè yon kanè dijital osi. Ou konprann? Paske lè l fini, yo gen dwa pa dakò fè kanè fizik la ba ou, ou oblije fè kanè dijital la. Ok guys, alò pataje videyo a pou yon zanmi w, yon fanmi w, yon lòt moun kapab okouran de tout bagay sa yo. E mwen menm m ap toujou kenbe w enfòme nan tout sa ki gen pou vini. Dakò guys? Ok.